Oditè Radyo Tele Se Plis ki gen chans konekte nan kat kwen mond lan, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Byenvini nan Enfo Plis. Non pa m, se Dales Seneksan. Bonswa tout moun. Rapidman, men kèk pwen k ap domine aktyalite a. Nèg a sapat yo, yo gen 3 chwa. Se swa yo remèt zam, oubyen yo pote tèt yo bay lapolis, oubyen yo fè wout pou peyi san chapo, daprè direktè PNH la. N ap siyale gen plizyè bwa kale k ap download kont nèg sa yo, si toutfwa yo pa remèt tèt yo bay lapolis. Peyi Etazini ofri 8 milyon dola pou nenpòt moun ki ta bay enfòmasyon sou 3 moun sa yo nou pral site la yo. Si yo ta rive mete men sou yo oubyen bay bon jan detay pou rive mete men sou yo. Jimmy Cherizier alyas Barbecue, Vitelhomme Innocent, Kraze Baryè, Joseph Wilson alyas Lanmò 100 Jou, pou chak moun sa yo, yo chak gen yon pri diferan. Pou Barbecue, y ap ba ou 5 milyon dola, epi pou Vitelhomme 2 milyon dola. Pou Lanmò 100 Jou, y ap ba ou 1 milyon dola. N ap siyale, Ameriken yo mande moun ki gen enfòmasyon kle sou 3 mesye sa yo, pa neglije kontakte FBI oubyen itilize platfòm anonim pou rapòte sa. Epi bouch pa gou menm ditou pou Ayisyen ki vwayaje ki ale nan peyi Meksik. Sitiyasyon Ayisyen nan Meksik, plis pase yon santèn moun ap dòmi nan lari, yo pa jwenn travay, grangou ap tiye yo, jèn fanm, jèn gason ki ta sipoze lekòl, enben ap pase mizè nan peyi Meksik. Ayisyen, Ayisyèn sa yo ki depanse ant 4 a 5 mil dola ameriken pou rive nan peyi Meksik. Jiskaprezan, Ayisyen pa gen okenn pwoblèm pou depanse jiska 10 mil dola pou al pase mizè nan lòt peyi. Epi Larisi anonse yon atak sou Iran se ap yon gwo erè grav. Yon lòt kote, ministè afè etranjè a sou bò pa l fè konnen lè yon peyi pwisan tankou Etazini itilize metòd konpetitif ki pa jis, tankou menas sanksyon oswa tarif, sa tou senpleman endike ke pozisyon konpetitif Etazini ap deteryore piti piti. Se sa minis afè etranjè Larisi a deklare. Epi nan Gresye, 2 ajan SWAT blese pa bal nan kad operasyon lapolis melanje ak popilasyon an ap fè pou dechèpiye teyoris Viv Ansanm yo ki pran kontwòl Gresye depi yon bon bout tan. Ensidan sa a rive nan kafou gad jandam jedi ki te 15 janvye 2026 la. Ajan sa yo pou kounye a k ap pran swen lopital. Daprè enfòmasyon ki rive jwenn nou, vi yo pa an danje. Sepandan anpil moun nan popilasyon an ap kritike otorite nan Gresye yo ki pa janm vizite baz SWAT la pou konnen kòman eta sante yo ye. Etazini depòte 231 Venezyelyen, avyon sa a ki rive vandredi nan Caracas. Avyon sa a ki opere pa Eastern Airlines te ateri nan èpòt Simon Bolivar la tou prè Caracas. Yon konvèzasyon telefòn te fèt ant Vladimir Putin ak Premye Minis Izrayelyen an Benjamin Netanyahu. 2 lidè sa yo te diskite sou sitiyasyon ant Mwayen Oryan an ak pwoblèm iranyen an. Vladimir Putin te mete aksan sou enpòtans pou ranfòse efò politik ak diplomatik pou asire estabilite ak sekirite rejyonal la. Peyi Lachin deklare Etazini depann sou lagè pandan plis pase 240 istwa li, li sèlman konnen lapè pandan 16 lane. Etazini kenbe plis pase 800 baz militè etranjè ki sitiye nan plis pase 80 peyi nan rejyon an. Etazini se sous prensipal dezòd entènasyonal, boulvèsman mondyal ak enstabilite rejyonal. Epi plizyè sitwayen lanse yon petisyon kont Pierre Espérance, responsab dwa moun nan, pou Leta ayisyen oubyen entènasyonal la sanksyone l pou koripsyon jan l ap manipile polis nasyonal la. Toujou nan peyi Dayiti, pa bò lakay nou, minis sante piblik la, doktè Sinal Bertrand anonse yo pral leve lopital jeneral la pou yo mete l nan yon espas sou avni Martin Luther King ki tou prè Natcom lan. Minis la ale pi lwen pou l fè konnen gen yon pakèt ekipman ki pral kòmanse enstale apati semèn pwochèn k ap vini la. Nou toujou baze pa bò lakay nou nan peyi Dayiti. Unibank Digicel Haiti konekte sèvis finansye yo. Kounye a, transfè yo dirèk ant kont labank Unibank ak bous MonCash. Entegrasyon sa a diminye manyen lajan kach epi li akselere tranzaksyon yo. Li elaji aksè ak sèvis bankè pou itilizatè nan sektè enfòmèl la. Epi nan peyi vwazen an Repiblik Dominikèn, selon direktè jeneral dwàn Repiblik Dominikèn nan, ekspòtasyon dominiken ann Ayiti ant janvye ak novanm 2025 rive a 1 milya dola ameriken, sa ki reprezante yon ogmantasyon 27,89 pousan konpare ak 2024. Kwasans sa a sitou sòti nan ekspòtasyon nasyonal yo, pandan ekspòtasyon zòn franch yo montre yon bès. Pandan ekspòtasyon dominiken an ap ogmante, ekspòtasyon dominiken machandiz ki sòti Ayiti yo tonbe a 5 milyon dola, yon bès ki evalye a 57,6 pousan. Se evidans gwo dezekilib kòmèsyal ki egziste ant de peyi yo. Epi John Swaney, premyè minis Ekòs la, deklare ke jou k ap 15 jen 2026 lan, aprè match kont Ayiti nan mondyal la, se ap konje nan peyi l ap dirije a. Ane sa a, nou vle pwofite de gwo opòtinite sa a pou nou rasire nou ke plis moun ka selebre siksè ekip nasyonal. Se poutèt sa, mwen pran kòm desizyon jou lendi k ap premyè match lan, mwen pran l kòm konje nasyonal. Konsa kèlkeswa rezilta a, nou tout ap rasanble ansanm pou evènman sa a. Pou rapèl, Ayiti ap jwe ak Ekòs nan Boston, jou k ap 13 jen 2026 la a 9 è PM nan menm moman an. L ap dimanch 14 jwen, 2 zè AM pou moun k ap viv nan peyi Ekòs yo. Yon ti machin boule rapyetè nan lannwit sou wout Lasamelikas la, nan moman yon gwo aksidan. Epi, nan espas anivèsè a, n ap swete bòn fèt a tout moun k ap fete yon nouvo prentan pandan mwa janvye 2026 la. Yon moun tankou Pierre Guerlande k ap fete yon nouvo prentan. Bòn fèt Guerlande! Epi jounal sa te rive posib gras a Lima Chakabana, C Plus Studio, Global Leaders, Readis, Focus, Destiny, Victoria Soul y Agencia, Sazou Hair Beauty Salon, Fondation Zile, Jeune, Conscient, Maison Créole. Si w ta renmen fè pati lis moun k ap sipòte jounal sa a, pa neglije kontakte n nan 809 218 33 18. Nou se Radio Télé C Plus. E vwala se pwen sa yo ak divès lòt ki te fè Esansyèl, yon lòt sòti deja posib avèk mwen menm, Dalès Selexan, si Papa Bondye prete n lavi. Bonswa tout moun.